Ok. E mwen m tèmine etid mwen, olye pou m ta chita nan yon lekòl Ayiti, pou m gen yon 50 timoun devan m, m ap ba yo leson, m ap fè yo fè devwa. Konprann? Epi apre sa, pou m gen pwoblèm pou m touche, se manifestasyon m ap fè, m ap rele, e yo pako peye m, yo pa di, yo pa dat, li pa konsa. Wè isi an la, tout nèg ki ansanm avè m yo la, tout ekip mwen la, otomatikman nou fini, kòb la tou nan men nou. E pafwa yo konn bezwen de davans, m ba yo l davans. Donk ou menm k ap fè lekòl Ayiti, se pa dekouraje m ap dekouraje w, se yon fason aske pou m di w, ou gen dwa ap inyore l, paske w wè se dlo, labou, men w pa konn sa k ap antre nan pòch nou apre, lè bagay yo fin fèt. Paske pa nou an tou nan men nou la. Oh yeah! Wè w gade, Erol Micro Show. Se sa k fè ke n ap travay la avèk kè kontan. Konprann, w ap wè souri sou lèv nou, paske nou gentan konnen nou pa pral fè manifestasyon, nou pa pral rele leta, leta fò fè sesi, leta fò fè sela, konprann? Moun yo respekte. Moman an depi w tande pe, moman pewòl lan rive, se pa nan pale anpil pou yo ba w ti monnen y ap ba ou an. Konprann, yo deja konnen. Depi yo mete w nan travay, yo gentan konnen e ou fè w manje, ou gen lòt moun Ayiti ki depann de sa, konprann? Lavi w depann de sa. Osito ke ou fè l, w ap touche. Kisa w panse nou menm nou manke lakay nou, donk pou nou ta kapab fè diri an kantite konsa, pou nou kapab bay manje? Paske w sot di talè a, pou nou fè labou a, gen de machin ki vini pou travay labou a pou mete l konsa. Èske w panse se mank daparèy oubyen si w panse se bagay nou ka fè alamen si nou gen peyizan? Brèf, m panse ke ou poze pi bèl kesyon depi lè n ap pale la. Paske yon plantasyon konsa, sitou Latibonit avèk Plèn Maribawo e dlo ou wè yo t ap pran sou kanal e Wanament lan, egzakteman ka al fè, e pou menm estrateji sa. Tou senpleman yo bezwen estriktire l, Leta dwe envesti plis kòb la nan plantasyon paske jan w wè l, jan w ap di zòn nan se zòn izole, Leta gen kontwòl tout sa k ap fèt la, dlo an li vin avèk lè, plantasyon an, sa vle di kòb pou peye travayè yo, sa fè w ap wè se anpil Ayisyen k la, avèk kè kontan nèg yo ap sanble la paske yo gentan konnen otomatikman nou fini la, kòb la deja la ap tann yo. Konprann, avèk tout sa yo se fè avèk kontwòl, m panse ke Leta avèk moun ki ap pran responsablite yo, yo dwe peye moun yo yon fason byen peye pou Ayisyen ka fè l, paske se pa yon travay ki pwòp li ye. Men pa kont, lè w fin fè kòb la, kòb la nan men w, li parèt bèl nan men w. M panse ke anpil materyèl tou pou fè l, tankou jan n ap di w lan, se bèf ansanm avèk yon seri de traktè ki prepare. M panse ke yo bezwen plis traktè pou yo fè l. Paske m pa kwè Leta ka kite sa sou kont lòt moun ki pou ta wè fè l pandan peyizan yo gentan fè kanal la. Yo menm yo ta sipoze mete plizyè traktè a la dispozisyon pou lè yo demare, pou travay la ka demare an foul. Tout sa, tout rèv dyaspora se wè manje nan pla tout Ayisyen. Donk pou l fèt, e pa sèlman dlo Wanament lan k ap fin fè l. Konprann? Latibonit tou gen anpil tè ki kapab fè sa. Ki kapab fè sa y ap fè Sendomeng nan la. Se kòmsi yo neglije, meprize sa ki rele latè a. Epi n ap peye konsekans lan, n ap kouri pasi pala pou afè manje, n ap tande yo di w men konbyen mil Ayisyen k ap mouri nan grangou. Men pa kont nou gen tout bagay yo anba, se sèlman mete lè pwen sou lè zi, estrikti, ankadre bagay yo, epi bagay yo ap fèt. Bon, nou espere mesaj sa a rive nan zòrèy Leta peyi nou. Djouby, mèsi anpil, se te yon plezi. Avan menm ke yo prepare tè anba pou plante, yo te gentan prepare sa pou yo fè, pou yo fè plantasyon an. Yo te fè se media. Ah, ok, kounye a sa li menm, se li menm nou pran n al plante anba. Exactly, se li menm sa, sa plantasyon. Ebyen sa li menm se fè nou fè l plante, yo plante l tou pou l leve oubyen kòman li ye menm? Yo tire sa, yo tire sa an kantite, epi yo kite l Ok, kòman yo tire l? Èske se yon grenn yo tire k vin leve konsa? Wi, anpil grenn. Chak pye sa yo se yon grenn. Chak sa yo se yon grenn diri. Woo! Epi kounye a lè l fin leve konsa, ban m wè. Epi nou vin pran l. Epi nou pran l, nou prepare l jan prepare l la. Epi nou desann pote ba mesye yo anba, lòt mesye yo anba kote yo menm talè. Kounye a nou desann anba, n al foure l nan labou a. Kounye a n al pike diri a. Ou pa foure nan labou a menm, ou pa anba nan fouye. Non, mwen menm m pa konn ba yo, se konsa pou m pale. Yo rele pike an kreyòl, an espanyòl nou di sembra. Non, pou mwen menm, men kisa m panse. Pou mwen menm, m panse l t ap tou bon la, paske si nou voye grenn nan, diri a moute. Non, sa, lè fini tou, li ta enposib wè l an kantite la. Li twòp, wè jan l tou piw. Li tout anpil, li anpil la, li pa t ap kapab bon la. Konprann? Fò al ba l yon kote pou l espase, pou van pase, tout sa. Ah, ok. Konprann? Ou pa t ap ka plante yon bagay konsa pou se t ap bay, li pa t ap bay anyen. Ok, a se menm plantasyon n al mete anba la. Wi, kate l, sa. Enben, sa vle di la, jan m wè la, nou pral rache tout sa yo la nèt. Tout espas sa te plen. Nou rache yo. Tout espas sa te plen, nou rache, rache, nou al plante. Se ti pati sa a, nou sèlman kite n ap rache pou jiskaske nou fini. Jiskaske nou fini. Yeah. Enben, bon, ok. E guys, e jan nou wè la, nou wè plantasyon diri an. E anplis de plantasyon an, Nou wè kòman yo fè l, yo simen grenn nan la, epi apre sa, li grandi konsa, jan w ap gade l la atè a. Epi apre sa, yo rache l epi pou y al foure l, pou y al plante l nan labou a anba a, ke nou sot gade a. Donk sa se yon lòt diri ki la nan teritwa sa w ap gade la, yo tire diri an avèk men, grenn diri an, yo tout tire l la, yo pa bezwen fè plantasyon menm jan nou t ap rache l lan, sa p ap rache ankò, se ap tou kite sa konsa. Konprann? L ap tou leve la, epi y ap tou koupe l apre 3 mwa. Donk kounye a m sot, plan m t ap rache a, m ap pote l bay ti mesye paske y ap tann mwen anba. E m ap pote l ba yo la pou n al frape. Konprann? Enben guys, jan nou wè l la, e se konsa, e ou te sou Erol Micro Show, donk nou pote ti ribrik sa pou sou paj la. E nou ka toujou kontinye montre yo plantasyon diri a, sa e plantasyon ke yo sot rache, ti mesye yo ap rache a la men, epi pou yo mete yo nan sak, epi pou yo travèse lòt bò pou y al mete yo nan labou a. E bon, e jan e Djoubi sot di l la, leta peyi nou kapab mete yon estrikti konsa an Ayiti, e yon fason pou nou kapab gen diri, e pou nou manje, pou tout popilasyon manje. Donk, e Djoubi di m se son de traktè ki vini, ki masaye tè a, ki bagay li, ki fè labou sa a, e ki koz diri a vin plante, e apre yo mete angrè, yo mete pwodui chimik ladan l. Donk, alò, se konsa l ye. Bon, opinyon pa m pou mwen menm, mwen pa wè anyen ki difisil. Petèt m ka wè l konsa, paske bon, m pa wè anyen ki difisil e m pa wè anyen leta peyi nou pa ta ka fè pou nou menm, pou nou kapab jwenn diri pou nou manje an kantite. E se de peyi vwazen, e w ap gade Sendomeng gen diri pou l manje, epi l gen diri tou pou l vann nou. Nou menm tou, nou kapab fè menm jan, nou kapab fè diri. Paske nòmalman se pwòp konfrè nou, pwòp Ayisyen parèy nou, si w ka gade la, se pwòp Ayisyen parèy nou k ap travay e nan plantasyon diri yo. Dayè nou deja gen moun ki gen konesans, ki ka fè bagay yo. Bon. E nou p ap di plis, e nou remèsye tout moun k ap gade. Ou te sou Erol Micro Show. Alò menm si w wè nou pye atè, e pa enkyete w paske nou andeyò. Tchao!